Gen anpil moun ki santi yo tèlman gen may, chèn yo pa gen limit. Medam yo tèlman panse yo vole wo, menm dyèt pa ka rive nan limit yo. Pafwa ou konn panse w ap twonpe yon moun, poutan se twonpe moun nan vin twonpe yon lòt avè l. CMB Design à vous présente. Mete may, mete may, trap mwen pa depase. Ou ka gen may tou, se pa pase. Ou pa gen may pase m. Mini-série. Bwasè, bwasèz, mayè, mayèz, blofè, blofèz. Ou ka konn bay kou, se pa pase. Ou ka gen baz tou, se pa pase. Mete may, mete may, ou fly mwen pa depase. Pran m pou egare, m jije w kou grapyay. Panse w gen may pase m, nigga m pa may. MC look at me now, nan game nan m just fly. Nan game nan m just fly. Lavi m chanje lòt paj, mete pyès m met may. M ap dechire w ak raj, sou beat m ap sabata w. Ou pa gen may pase m, rapid men m pa prese. Moute beat sou tout fake, yeah, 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 yeah. Ou pa gen may pase m, w ap bwè kleren m ap fimen bòz, ou p ap janm ay pase m. Dèfwa m mete m bouki, jis pou ka poze sou malis. Apre m fin balanse w pou m griyen dan m pou m di w p ap sis. M konn ki may pou m bay, lè m bezwen goud ou lè m bezwen dola. Si w bezwen may, kòmande faya. Nou mete may chak jou, e n mete may patou. Se pa chita woule boul grenn, se mete may paw tou. Pou w ka jwenn bras paw tou. Ou ka gen may tou, se pa pase. Ou grangou cheri, sa k fè w vin bonè konsa, pale avè m nan. Se travay la, nou lè ale di nou lè yo pa menm jan. Yo chanje orè. Yo chanje orè a? Ah ok cheri. M tèlman fatige menm, sa k pase menm, sa k pase? Pa gen anyen k pase, m t ap dòmi cheri, ou fè kè m sote wi. Kè w pa ka sote, poukisa l sote konsa? Ou fè kè m kase cheri. Sa w gen la, chita non. Non, e pa konsa m konn wè w. Oh, m pa gen anyen non cheri, poukisa w di sa? Ou t ap kouche, ki ou te kouche dat sa, Wi, ou pa wè? Konsa mwen, kijan mwen dezorye ranje, e pa konsa m konn wè w. Oh, sa w di la, dezorye pa mwen menm avè w ki nan kay isi an la, sa w di la bebe? M pa felisite sa ditou menm. Chita cheri, sa w ap chache? Ou konn ranje kabann deja? M di w chita, ou ret la. Sa w gen la cheri? Ou fatige? M pa alèz ditou, m pa alèz ditou, m fatige, m fatige, m pa alèz ditou menm. Ebyen pou m al retire ti manje pou ou. Pa pran apik sou sa cheri ou pa kraze l. Ou konnen li, ou konnen li pa tèlman fin bon, ou konn sa deja. Depi dat bagay nou an la menn m pa konnen sa w ap di m konsa. Ou wè l pa ka bouche, ou pa wè ou konn bay yo deja. Sa w gen w ap ede bagay kò w la, hein? Ou konnen m renmen w cheri. M renmen w tou cheri. M renmen w tou cheri. Men ou pran twòp tan cheri. Ou pran twòp tan ou fè m santi m enpasyan nan pòt la wi. Wi. Oh shit. M pap ka rete non. Kòman? Degaje met kilòt ou sou. Shit, man. Chak lè m vin la e kòmsi se yon lòt bagay wi. Nòmal. Shit. Kilè m pase ankò la menm? Ah, m poko ka di w. E sa sèlman ki te rete m anvi. Kòman sa? Finalman, kòman w santi w menm? Kòman? Sa w eksplike la? Depi w vin la, w pwofite, apre sa w ale. Kòman w pwofite a cheri? Sa w di konsa? Sa pa di w anyen? Non tande, e pa sa m ta vle. Imajine w nan moman se misye k ap travay. Mwen m p ap travay menm. Men e timoun ou an? Se jere sa. Cheri poze. Kou m ap travay w ap pran responsabilite yo menm. Ou konprann? Men nan moman an la, nan moman an la misye k ap djòb. Ou wè sa m di w la? E misye frè m menm, bon patnè m menm. Èske w konprann? Gen de bagay tou m poko vle l dekouvri yo. Ou wè sa m di w la? Antouka. Kòm ou pa bezwen mete m deyò non, m ap soti. Byen ale. Konprann? M ap jwe pye m. Konprann? Lè misye tounen pita nèt, m ka ba l baz. Ebyen ok. Ebyen dakò. Ale non, al benyen cheri, m kite manje pou ou, al benyen, ale, al benyen pou vin manje pou mwen. Mwen k ap met manje nan bouch ou, al benyen cheri, ale, ale. Dakò cheri, paske m monte tansyon m la. M ap ret tann ou wi. M ou bliye sèvyèt la cheri. Men, men bebe. Degaje w m ap ret tann ou. M ap mete m byen sexy pou ou la cheri. Ti wood, ti wood. Sòti cheri, sòti, sòti. Kisa w vin mete m la menm? Sòti, sòti, kouri. Fò met rad sou w deyò, ale, ale. Men bijou, men, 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 men. Bondye, nan kisa m ta pral tonbe m pran la? Mesye a gen zam, tout jounen mesye avèk zam. Kounya la m ta pral met ti gason nan pwoblèm. Mezanmi, kè m kase, m manke mouri la wi. Misye t ap tire ni mwen ni empty wood wi. Granmoun tèk tèk sa epi anyen li pa menm ka bay menm. Sa si m about ak granmoun sa bay mwen, granmoun sa pa stil mwen kounya, li pa stil mwen. Ah, m deja fini la wi. Granmoun ou pa stil mwen. Glase la. Antre non cheri, antre. Sa k pase, sa k pase, sa k pase konsa la menm? Non de ou m t ap pale wi cheri, m ap di dat w ale nan douch lan pou wi. Cheri, dlo a tèlman glase ou konn alè fredi gen isi sa menm. Ebyen Sa k pase, sa k regle pou mwen la menm? Nou prale nan salon an, nou prale nan kwizin nan pou n al manje. Pou al manje, m te kite yon ti manje pou ou cheri. Sa, mèsi cheri. Wi cheri, konnen, konn madanm ou renmen w anpil cheri. Men m renmen w tou cheri. M konn sa cheri, m konn sa. E m swete ou p ap fè m, ou p ap fè m bagay pou m fache non. Non cheri, sa m ap fè w cheri? Sèl ou, dayè sèl ou m genyen. Sèl ou menm mwen genyen cheri, m renmen w anpil, pa vre? Sa ka rive m kòmanse antre nan laj, bon m pa ta vle. M pa gen pwoblèm ak sa cheri, m pa gen pwoblèm ak sa. Zafè w antre nan laj, wi. Ou serye? Pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale pou al manje, ann ale cheri. Mèsi cheri. Bonsoir bébé. Kòman w ye la cheri? Mwen anfòm wi. Ou vin bonè. Ah, fatig. Ok. Tèlman ap panse avè w la tou. M vin rapid. Mwen menm tou wi. Vrèman? Ay. Se ti moman pou m ta pase la pou m alèz. Wi cheri. Sa w genyen bébé? Ou tèlman ban m bonè la. E vre? Ebyen kouche repoze w. Se w konnen e bebe a ki mèt nou. Dakò. Bebe sa menm pap banm chans menm. Ah oblije. Ok boo. Refugee Crew. That's what it is, DID Record. Don got beats. Ho ho MHT, gad jan misye a vin met may nan blòk la, li panse l t ap bon sou nou. What did you think about us? Ebyen s on piyay, nan lekòl sa ou se elèv nou se pwofesè. Ou mèt fè sa w vle ou p ap janm ka gen may pase n. M pa bezwen. Jezi m ap di w, nan street la la frè. Lave lè. Yo, vakabon wi men. Ou wè ti mèb sa frè, bat pou pa lage l atè, mwen chak pase yo kapote m bay. Frè m, depi m kwaze w nan street men, w ap fè m ri. Sa k gen menm yo, pil moun yo t ap moute a menm, kòman sa ye menm? Konnen moun yo la, wè kounya la, m alèz menn. Trankil! Shit! Gade sa. Men. Fanm k ap met bagay nan men w konsa. Men kaka. W al achte anyen? Shit! Poukisa m ap chay nan street men? Yo, m pap ba w manti men, bagay yo yon lòt jan. A di se fanm ki gen pou leve w atè a, jan mwen a la di. Yeah, mèsi Bondye frè. Letènèl! Yo, apa men, tande pa di sa frè mwen men. Ah, papa! M pap ba w manti. Bagay yo men. M pap ba w manti men, jan vi a ye a la baz, vi a pa konplike. Bon, bon, on sèl slogan m gen kounya, gade lwil la. Gade lwil. Kite l koule frè m. Si w benyen byen pase vin benyen ladan l. Yo, m pap ba w manti baz. Gen anpil bèl mouvman k ap fèt nan street la, anpil bèl bagay, anpil bèl lady, ou konprann, ap okipe blòdè, ou konprann sa m di w la men. Sa yo, sa yo bon pou mwen, sa yo bon. E blòdè nou ye n ap met may yo. Dayè tou nou pa pede pale afè moun, men non moun ap deal avè nou, so bagay la an kachèt nou rete an kachèt. Ou konprann sa m di w la bro? Monchè, vi a e konsa l ye menn. Vi a gen plizyè sans. Ou konprann? Vi a gen plizyè sans. Dèfwa ou wè sa nan lavi, se yon fanm menn ki leve yon nèg atè a menn. Ou konprann? Dèfwa tou, mwen tankou mwen menm la baz, wè m di w la, tout fanm se yon sèl slogan. Ou konprann? E ou k ap manman pitit mwen. E poutan frè. Kaka k ap fèt. Kot Naldo menn? Yo, nou ta sipoze koule yon Hennessy atè a wi menn. Naldo ap pull up kanmenm baz. Ay klè frè. Konnen bou. Sa e nèg 7 santimèt yo k ap pete. Yo, G, yo, yo, manje nan lari frè. Yo, m pa bon mwen m tèlman grangou la. E pandemi an. Pa baz, pa baz sa vre non apa. Nèg te mare labèk ki baz? Mare labèk baz. Yo di m konsa mesye 7 santimèt nou genyen n ap pete matris. Pa pale. Misye, an jeneral. Yo, di m. Bon gen moun, matè a. M te bay yon ti bwa sa pou li menm. Ou bay yon ti kòb la deja? Lontan monchè. Ou pa bay misye kòb la? Dat m chita m ap pale avè w ou pa ret sou mwen. Wi. M bliye men kòb la nan men w deja wi menn. Kòman kòb la nan men m deja G? Ou ban m kòb deja frè? Ou sot di l talè a wi, gen de seri de mouvman k ap fèt nan street bagay moun pa ka konprann ebyen mouvman sa w sot fè sou bous mwen tou wi. E patnè m ou ye, lè w fin pran kòb la ban m bous la lè n kontre ankò menn. Genlè panse w gen may pase m. Yo di m, m ap bay de twa blag a Jim la, Jim gentan rale bous mwen. Ki bò sa raz? Jim rale bous mwen. Kote l, kot bous la? Kot bous la? E patnè m ou ye, lè nou re wè w a ban m bous la. A monchè, ou konnen m ka fè lèd pou ti bagay sa yo, pou ti pay monnen sa yo menn. Jim pa ta pou fè sou mwen pou kòb li a? Ou pa oubliye Jim monchè. Non monchè, big brother mwen ye. Atè a ye? Kot bous la atè a? Blòdè. Se afè m ri. Big blòdè. Yon nan big blòdè sa ki fè m pa di w anyen. Bous mwen nan men w, bous mwen nan men patnè m. Sa k genyen? Kilè m Ou bliye m. Kòb ki nan bous la. A misye gen dwa ap jwe G. Misye gen dwa ap jwe. Kòb ki nan bous la se kòb ou. Bous la se bous mwen, patnè m se patnè m. Bous mwen nan men patnè m. Yo G si w pa ka rete pito pito ale menm. Blòdè konn vire ak kòb. Bous ou te vid pa vre? Wi. Si l vle rete a bous la l pran. Bon, pran bous la. Ban m di w, fò n al jere granmoun nan e papa menm. Yo m blanch menn. Nou pral fè bagay ki pi serye. Yo, n ap pale. Yo, m pa rantre nan kou sa non, avan m rantre ta bous la. Atè a. Kòb li ye, pa kòb li ye. Bon, bon, bon bous la non, deja. Ah, Naldo monchè, ou ki met ti jwè sa menn k ap fè makak menn. Yo, m ap gentan, m ap gentan mete w sou kou. Kòb la nan men w tande. Ebyen se maten a la wi, devan McDonald la wi. M pa kini. Damn! This fucking track bitches. MC Wood, wè track sa tèt ou mèt kale je w ap kanpe baz. Bitches yo pral fisire. Ou santi w anfòm, ou kontan jounen an? Mwen kontan cheri, m kontan, m renmen tout bagay sa ti moman sa yo m gen lontan m pa jwenn ti moman sa yo. Granmoun nan li menm zafè lajan l regle m pa jwenn ti moman sa yo. Ou konnen granmoun nan tou, granmoun nan pa gen tan tou non. Wi l pa gen tan. Sòti, bay. Afè lajan granmoun nan jere. M gen lontan moman sa yo m pa jwenn avèk yo. Non mwen menm tou m kontan. M byen pase. M kontan nan pase n al nan shopping kel lòt kote. Wi. Anpil bagay men. M pwomèt ou sa nenpòt sa w bezwen w ap jwenn li cheri pa ezite rele m m ap ba w tout sa w gen bezwen. Tande. Granmoun sa w di a, jouk granmoun sa. Non granmoun, pa okipe w de granmoun nan. Granmoun nan kote al tou fatige kote w li a. Nèg sa yon sekirite li ye, m pa bezwen di w kòman nèg sa. Lè l vini l tou fatige, pa gen anyen l ka remèt non. Afè kòb, kòb, kòb e sa zòt menm. E ta kraze m lakay ou, ou t ap di e ti neve w. Wa di w te konnen. Ou wè, ou gentan wè plan nan tèt ou, e m konn plan m. Depi granmoun nan vin jwenn ou la, mwen m ap gentan konn kòman pou m debouye m wi. M konprann. Ou konprann? E sa k fè m di w, tout sa w bezwen m ap ba ou l, men ou konn wòl ou deja. E sa fè lè w ap fè l, ou fè l byen. Sa k fè mwen menm m chwazi w, ou fè l byen. Mwen ou la pou fè sèks avè m. Lè m bezwen w pou toujou disponib. Fò m toujou jwenn ou. Ou konprann? Pou tout pòz yo nèt pou ban mwen. Frape m di, pa regrèt frape m di. Ou tande sa m di w la? Ou konnen m toujou la. Ayayay. Non, bon bagay, bon bagay. Felisitasyon, bon bagay. Bon bagay. Sa a manti. Non, m pa Bagay serye k ap regle. Granmoun nan li menm afè kòb. Si granmoun nan te konn sa m t ap fè pou li, li t ap peye m anpil lajan. Dayè sa a lajan granmoun nan m ap okipe w. Yeah. Ou konprann? Nou pale, m konn tout bagay. A lajan ou konnen m p ap fè anyen, ilèvrè l ban m tout sa m gen bezwen. E sèl ti pwoblèm sa a li genyen ki fè m te ka twonpe l. Ok. Tout sa yon fi gen bezwen, mwen jwenn tout tout bagay. Men, podyab, granmoun nan pa gen bann non. Granmoun nan pa gen anyen l ka regle. Konnen m granmoun, ou konnen, antre nan laj bagay, kòmanse pa ka bay bon randman. Ou menm se sa k fè m di w se pou sa w la, fòk mwen toujou jwenn ou dispo lè m bezwen w. M santi m vrèman byen la. Yo, sa k genyen menm? Dat m ap chache w la menn, kot telefòn ou menn? Telefòn mwen la wi menn. Sa k genyen menn? Nèg, nèg la chita l ap fè womans, man. Yo di, yo plen tèt granpa w Ayiti a 3 katouch nan manifestasyon, wi. Sa k pase menm? Poukisa? Gad on fucking peyi, mesye. Ah, peyi a pa bon menm. Gad on fucking, gad kòman n ap enjoy nou la, gad kòman n ap byen pase la. Lepè a nan manifestasyon, yo plen tèt misye. Yo, kiyès ki ba w nouvèl sa menm? Ah, kote m pral bay? Ayiti m pral la, baz. Jounen m gate. Non, ban m di w frè m. Pa fatige w, pa fatige w cheri, pa fatige w cheri, pa fatige w, pa fatige w. Si w gon ti kòb w ap voye bay moun yo, pito tou bon mwen. Pa fatige w. M pa gon goud non men. M pa gon goud. Ou konnen m pap tra. Bon m la ou di m ou pa gon goud cheri. Di m konbyen w bezwen, di m konbyen w bezwen, ou konnen m la pou ou. Di m konbyen w bezwen, pa fatige w cheri. M ta ka voye yon mas fò m ta voye, m pa voye anyen ba moun yo, konnen m Pa fatige w cheri, pa fatige w, pa kraze kò w. Avè m ou ye, ou pa ka avè m pou w ap di w gen pwoblèm kòb. Yo, mèsi anpil men, mèsi. Sa w di m la, w ap mache lontan ou menm? Mesye, misye anpè, tèt mwen cho. Yo, si w wè m rèl tèt granmoun nan rate a wi menn. Waw. Men non cheri, sa w panse? Wi cheri, sa pap sifi sèlman. Dat m pa voye kòb Ayiti epi men gen lanmò. Woy. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m toujou di w m la pou ou. Mèsi anpil cheri. Boo, bon m di w menn. Bay kòb sa. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, kalme w, nou konnen fucking e konsa fucking peyi a ye, nou konnen nou pa gen, nou pa gen sekirite. Bon, ou konn sa. M mal ba w nouvèl la, m pa t dwe ba ou l tèt cho konsa men. Ou konprann, pa fatige w cheri. Fò m ta konnen l kanmenm. Wè dam sa men, m pa konn kisa l ye pou ou baz men, gade l, gade l, gade l. Pa fatige w cheri, pa fatige w. Pa gen pwoblèm men, m ap rele, m ap rele, epi ok, epi ok baz. Mwen m tou al Ayiti, m p ap fè anpil jou non men. Wi, mèsi pou nouvèl la. Dakò cheri, dakò, m kontan wè w tande, m swete wè w yon lòt jou ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Cheri mèsi anpil, m pa konn ki valè mèsi m ta di w la. Non pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m toujou la pou ou, m toujou la pou ou. Jan moun sa yo renmen m mesye, wouy. Bondye papa. Men cheri, sa k pase menm? Granpè w ki mouri an, e papa manman w oubyen papa papa w? Woy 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 cheri, pandan w pale a menm bliye mande m se ki granpa k mouri an. Woy si se granpa manman m mouri nèt. Ebyen pa fatige w, ou gentan bliye, pa fatige w, tande. Cheri m pap ka rete non, fò m ale. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Fò m ale paske fò m al rele moun yo Ayiti pou m konn kisa k pase. Wi, wi. Cheri. E pa fòt nou, e peyi nou konsa. Tande cheri, peyi nou. Mèsi anpil. Ale cheri. Wi papa. Mesye, gad kòman n ap byen enjoy nou la wi. Epi lòt la vini l bay lòt la yon move nouvèl granpa l mouri. Bon, peyi sa ki kote l prale? Nan kisa n tonbe la? Bondye si w pa di yon mo pou nou, kisa n ap fè? Tout jounen se peyi nou, se peyi nou k toujou pa bon, ensekirite, moun ap tiye moun, inosan ap pase, san yo pa konn kisa yo fè. Bagay sa li twòp wi, ban m ale. Naldo beat, Naldo beat. PP sou track sa m vin konvèti w. San lapriyè benediksyon di Kris. Vi m se yon mistè l ap difisil pou ta fè m pa wè klè. Beat WSS k ap bay tèks sou tout Yo, sou, sou, sou. Gran nèg pa kanpe. Gran nèg pa kanpe. Ou pa konte l, ou pa konte l? M pa konte men lè li pran mas la, m ba w mas la. M pa sou li. Veye, veye, sa mèt kraze nan pa. Ti monè sa yo e bay mwen wi papa. Sa yo pou fè bouch sa bèl menn. Yo. Jere mwen. Non. Ou ap pale de fanm jere w? W ap pale de fanm jere w, gad yon bagay. Nik tou koupe l. Wi, m pa bezwen konte l. Nou fin fè bèl kou sa nou pral konte.